Enfòmasyon azil ki deyò an ki tèt anba. Misconception, misinformation about filing an asylum case. So, gen de kalte azil. Kiyès ladan yo ou menm ou sipoze file? Premye tip de azil lan ki se affirmative azil. Mòd azil sa nou rele azil USCIS se pou moun ki pa sou òd de depòtasyon. Demach pou yo voye w tounen bak nan peyi w, se sa l vle di. Dezyèm nan ki se defensive azil. Mòd azil sa se pou moun ki sou removal proceedings. Moun ki ap monte desann nan kout ki genyen yon jij, ou file li avèk jij. Anpil nan nou, nou rele li azil papye. Ki lè ki pi bon pou file azil? Ou dwe file azil as soon as possible ou rantre Etazini. Yo di w it is best pandan 1 an pou file azil. Sa pa vle di pou ret tann sou 11 mwa pou file azil. Ou gen dwa rantre jodi, ou file azil lan jodi oubyen demen si Dye vle. Li pi nan avantaj ou si w file azil lè w fèk rantre. Lè ke ou fèk rantre ou file azil, li pèmèt ke ou vrèman ou gon bagay w ap kouri ki posib ou pou aplike pou azil. E answit, ou pa vle pou bliye enfòmasyon yo. Si se yon kote ou pa vle tounen bak, ou konnen ke si w tounen bak ou p ap jwenn pwoteksyon. Daminit ke ou antre nan yon lòt peyi, kite kote w pa renmen, ou pa vle tounen an, w ap file azil rapido. Èske ou ka file azil apre 1 an? Wi, ou ka file azil apre 1 an. Ou pral gen pou reponn kesyon pou ki rezon ou file li ta. Lis sa ke mwen monte la pou m ka montre w ki kalte de rezon ou ka itilize, ou ka di yo ki fè ke ou pa t file azil bonè, ki fè ou pa t file azil lè w te fèk antre, ki fè ke ou pa file azil nan moman jodi an, ou gentan gen 1 an, 2 zan nan peyi an, nan bon ti mamit. Epi pou m fini, tou dènyèman la, gon chanjman ki fèt, kote moun ki te gen apwentman, ki ta pral rantre isit pou yo seek asylum, sa se pou moun ki te sou border an. Anpil moun sa yo, yo cancel appointment an, yo fèmen border an, moun sa yo pa ka rantre pou yo vin aplike pou azil. Sa pa vle di ou menm ki isit deja pa ka ranpli aplikasyon pou azil. Ou still ka submit aplikasyon pou azil si ke ou pè tounen bak, si ke si w tounen bak ou konnen ou p ap jwenn pwoteksyon, vi w ap an danje, w ap jwenn yon sòt de pèsekisyon. Epi wi, file azil pa garanti w ap jwenn apwouval lan. But nou tout gen chans nou pou nou depoze yon aplikasyon si ke ou gen yon ka ou ta renmen yo konsidere w pou yo kite w rete nan peyi an, and hopefully si yo vin apwouve w, apre 1 an, ou ka vin aplike pou sa k rele rezidans nan peyi Etazini. M pa t vle videyo a twò long. M ta ban nou pi plis wi, but m ap kite l la. Pou tout moun ki ta bezwen èd ranpli fòm sa, mwen ede. Sa pa legal advice m ap ban nou. Mwen pa yon avoka. Mwen just yon moun ki fil fòm sa. Telefòn mwen 718 749 76. Nou ka kontakte m si nou bezwen èd ranpli fòm nan. Mèsi.